Gen moun ki di sèks pa kenbe relasyon. Men m ap di w, sèks se yonn nan kle fò, se yonn nan baz solid ki ka fè yon relasyon byen fonksyone. M rankontre plizyè patnè ki gen madanm e nou te nan yon konvèsasyon kote ke yonn t ap pale de eksperyans li ansanm avèk madanm li. Epi se konsa n te gen chans pou n te tande doleyans plizyè nèg ki te reyini yo. M vin rann kont ke chak grenn gason k ap viv, madanm li gen yon konpòtman an komen de yon lòt. Chak relasyon, prèske tout relasyon yo gen prèske menm konpòtman depi se yon relasyon, bon, m pa vle di, m pa vle jeneralize l pou m di depi se avèk fanm ayisyèn ou gen relasyon. Paske m poko gen relasyon ansanm avèk fanm etranjè. E m pa konnen si m ap genyen l, m pa swete genyen l tou. Kisa l ye? Prèske tout nèg yo, yo di yon sèl bagay. Yo di monchè, men ki pwoblèm m gen avèk madanm mwen. Madanm mwen se yon bon moun, men grenn pwoblèm madanm mwen genyen, si tankou m anvi fè sèks, se toujou nan goumen, se toujou nan pale anpil, menm si m t ap jwe a madanm mwen, m t ap ri ak madanm mwen, depi se moman sèks la, ou wè gen yon lòt chanjman. Menm si l anvi fè sèks, se pa li k ap vini, k ap di m, a papi m anvi fè sèks, oudimwens, li gon jan l fè l, li mete w sou sa bagay, pa gen bagay konsa. Okontrè, si l anvi fè l, ou ka wè l kòmanse graje la, li kòmanse di yon pakèt pawòl san sans. Ou menm kounye a la, si w sou men w, ou a konnen ke se sèks l anvi fè. Ban m di w, medam, sa kraze relasyon yo. Sa detwi relasyon yo plat. M panse ke nan plen 21èm syèk, sa pa ta sipoze yon big deal pou yon fanm. Si w gon fanm w ap, si w gon nèg w ap viv ansanm avè l ke w renmen. Paske, mwen menm, m toujou tande fanm k ap di konsa ke, si yon nèg gen yon fanm, ou wè l gen difikilte pou l fè sèks avè w, se renmen l pa renmen w. Mwen menm m ka kanpe dèyè do pawòl sa 100%. Paske fanm ki renmen w lan, li pa bezwen konnen konbyen fwa nan jounen an pou l fè sèks avè w. Gen fanm, si w fè sèks avè l maten an la, a midi, li pa rann kont ke a midi ou ka anvi fè sèks ankò. Li pa rann kont ke a 3 zè ou ka anvi fè sèks ankò. Li di w, wi, ou te fè maten an, poukisa w bezwen fè apremidi a ankò? Ou te fè yè, poukisa w bezwen fè jodi a? Men non. Ou pa nan moun nan. Ou pa konn sa k ap travèse l. Grenn bagay medam yo pa konnen, anpil fwa, m toujou tande y ap di konsa ke gason ayisyen bourik, gason ayisyen bagay. Men, gon grenn bagay ke medam yo pa konnen. Ban m di w, ou ka fè sèks lendi ansanm avèk gason an. Madi l anvi fè sèks, ou pa fè l ansanm avè l. E imedyatman, foli sèks la nan tèt li, pa gen blag ou pral fè devan l ki pral fè l ri. Pa gen anyen ke ou pral di l ki pral fè l santi l rilaks. Paske li gen yon bagay nan mantal li ke l bezwen libere. Imedyatman nèg la anvi fè sèks, ou menm ou pa disponib pou li, se kòmsi se pi gwo ènmi l ke ou ye. Se kòmsi lè nèg la anvi fè sèks, se kòmsi se te premye fwa l te rankontre w li anvi fè sèks avè w. Se konsa ke l ye. E m panse se tout gason ki konsa. Tout gason endistenkteman, m pa kwè gon gason ki diferan ke yon lòt. Si nèg la pa gen madanm, oke. Men, a la minit ke nèg la gen yon moun l ap viv ansanm avè l, dè ke l anvi fè sèks, se konsa ke l ye. Se pa pou san rezon, ou konn wè nèg la konn fè nwit lan l pa ka dòmi. Pandansetan, swa l manyen madanm li depi bò 7 è diswa oubyen bò 8 è diswa, fi a tchole men l bagay, epi ou wè l rete la. Tout 4 è di maten l poko ka dòmi. Paske bagay la nan lespri l. E toutan l pa fè l, li pa santi l byen. Se konsa nou ye. E pa nou k vle konsa. An m di w, ou pa ka gen mari w pou gen pwoblèm fè sèks ansanm avè l. Ou sipoze ou menm pèsonèlman, nan semèn nan, ou ta sipoze gon 3 jou, on 4 jou, pou se ou menm menm ki mande nèg la fè sèks. Paske ou wè lè se ou ki mande nèg la fè sèks, li santi sansasyon an lòt jan, li santi vibe la yon lòt jan, li santi l gason. Men wè lè se li sèlman k ap plede mande w fè sèks, plede mande w fè sèks, li santi l raz menn. Li di, èske kòmsi sansasyon sa se sèl mwen ki santi l? E se mank de lanmou ki fè si yon fanm bò kote mari l, li pa ka anvi fè sèks. Ou di mwens, li pa ka mande mari l fè sèks. Ou ta sipoze gon 3, 4 jou nan semèn nan pou w ap mete apa pou se ou menm k ap karese mari w de la tèt o pye, k ap fè l santi l gason. Paske, grenn bagay ke w pa konnen, sa ke w neglije a, si pa malè nèg a rive li tonbe nan lari a, li tante, se li ke l premye jwenn. E sonje ke nèg sa ou nan relasyon ansanm avè l la, ou pa premye moun ki nan relasyon avè l. I gen moun ke l te nan relasyon avè l deja. E pa mande si nèg sa se te yon vakabon l te ye, ki jan de plezi ke l te konn jwenn. E kounye a la ou menm k ap vin pran pòz pye fi pye sere w, k ap vin pran pòz moun de byen w. Si w nan kay ansanm avèk moun nan, w ap viv ansanm avèk, ou pa ka moun de byen ankò. Lè w nan kay ansanm avèk mari w, ou ta sipoze moun ki pi deraye, moun ki pi delekan pou mari w. Ou p ap sa pou yon lòt moun. Men ou ta sipoze pèlen ki pi gwo pèlen ki egziste a pou mari w. Paske se mari w, ou gon devwa anvè moun sa pou fè kè l kontan. E wè lè pwoblèm sa rezoud, kwè m si w vle, pa gen sèvis ke ou bezwen mari w p ap rann ou li. Pa gen sa w bezwen mari w p ap fè l pou ou. L ap fè dlo soti nan wòch. L ap fè tout bagay pou ou, pou l rezoud kèlkeswa pwoblèm ke ou te genyen. Men kan ou neglije l sèks, kwè m si w vle. Ou ka mande l kòb la la, li gen kòb la nan pòch li, li pran nenpòt 3 jou, se lè sa l ap ba w li. Kòm li pa ka pa ba w li, li ba w li. Men wè lè w rezoud ti pwoblèm sa yo, anvan ou te di l sa, li te gentan prè pou l ba w sèvis. Antouka medam.